M ap salye nou nan non Jezi Toupwisan. Si n leve jodi a, anbyen se gras a li. Jodi a nou lan 30 desanm 2020, rete yon sèl jou pou ane a fini. Ok, m ap deja swete nou bòn ane 2021. Ok guys, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou kapab abòne, like videyo a, yon fason pou kapab ankouraje travay n ap fè a, e klike sou bouton notifikasyon an. Lè w fè sa, chak videyo ke nou lage, YouTube ap voye l dirèkteman sou telefòn nou, di Mitason Tube lage yon nouvo videyo. Ok Bianca bonsoir kijan w ye? Bonsoir Jean Claude Vaval Mwen pa ka di mwen anfòm aprè sa k pase a men m ap fè efò pou m avanse pou m kite sa dèyè mwen. Egzakteman se konsa mwen ye nan moman. Nan moman ou ap fè efò pou kenbe moral la o bon fiks. Wi. Se sa. Bianca, nou konnen pètinamman ke anpil moun gentan konnen plizyè bagay ki pase, ou se viktim yon kidnaping, nou konnen e kijan sa te tèmine, men avan e nou te toujou vle di moun yo pou nou, dabò, ou ta ban nou yon ide de premyè minit kidnaping yo, ou ka ban nou yo? Jan sa te pase? Ok, mwen te sòti kay sè mwen, Dèlma 31. Ok. Li te gentan nan 5 è pral nan 6 è, ou konnen lè a chanje, li kòmanse fè nwa lè sa yo. Epi mwen gen yon zanmi mwen ki gen restoran ki konn vann manje. Mwen rele li, mwen mande l ki manje li genyen, li di m men manje li genyen, epi mwen pase yon kòmand. Mwen di l ke m ap vini pran li talè. Epi lè m rive nan restoran an vrèman vre, m jwenn pla a gentan prepare, tout bagay anbwate. Epi mwen kòmanse goute pandan m kanpe nan restoran m ap pale avèk li. Epi gen yon mesye ki antre k achte yon byè. Epi mesye a sòti. Se lè yo fin pran m, mwen konnen moun sa k te antre nan restoran an se yon moun ki te vin konfime ke se mwen. Oubyen se yon moun ki te vin gade si se mwen, m pa konnen, men moun ki achte byè la, ki antre ki achte byè la devan mwen an, se li menm ki pran m lè m rive deyò a. Waw! Wi. Moun sa ki vin achte byè lan se li ki pran w? Wi. Waw. Ok. Egzakteman se li ki pran m. Epi, mwen te gentan monte machin nan mwen start, mwen potko limen limyè. Otomatikman m chita, mwen gen abitid lòk pòt machin nan. Ok. Mwen lòk pòt machin nan, premye mouvman moun ki achte byè lan sa l fè se pòt lan rale, li jwenn pòt lan lòk. Epi, pandan m vire tèt mwen pou m klaksone pou moun nan restoran an sòti, mwen wè dam nan ki gentan lòt bò pòt pasaje a k ap gade m. Li fè m siy pou mwen desann vit la. Mwen tèlman panike, m pa ka jwenn bouton pou m desann vit la. Se sa. Epi, zanmi m nan ki nan restoran an podyab, pa t gen anpil kliyan, se li menm ki t anndan an, on fi. Li antre, l sòti, l pa konn sa pou fè. M ap gade l nan zye pou m wè si l ka pote m èd, men li pa t kapab malerezman. Fè m pase dèyè, epi moun ki te vini bò pòt lan, ki rale pòt lan, li pran volan an, epi moun ka zam nan avèk mwen dèyè a. Se sa. Li fè m kouche sou li. Premye reyaksyon ke li fè, li manyen devan mwen. Ok. Se lè sa mwen kòmanse kriye, mwen te gen yon bodysuit sou mwen, li manyen mwen. Lè sa mwen kòmanse kriye, m panike, m gentan ap fè tout vizyon ke lavi fini, men sa ki pral rive, pral rive mwen. Epi lè mwen rive kote yo ap mete m nan, m ap kriye toujou. Gen youn ki garanti m ke yo p ap fè m anyen, ke yo pa fè bagay konsa, se lajan yo bezwen, yo pa bezwen fanm. E l fè m konnen tou nenpòt moun ki ta manyen m, pou m fè l konnen. Se konsa sa te pase premye jou. Dakò. Mèsi. Kòm nou te konkli, nou byen kontan ke w ban nou detay sa yo. Lòt yo, ann kite yo nan men dcpj. Bianca, ou t ale nan dcpj, e kisa ki te mennen w nan dcpj, Bianca? Bon, se yon pwosesis legal ke li ye. Depi w te kidnape, depi paran w te al depoze yon plent dcpj, fòk ou ale pou al dcpj. Men kòman sa te pase? Pou ede jwenn avèk lòt moun ke yo pral kidnape pou mete yo sou yon pis. M te gen pou m ale nan samdi, paske m pa janm sòti depi lè a. Epi m te gen pou m ale nan samdi. Nan samdi, gen zanmi m ki konseye m ke li pa bon pou m al anba a samdi. Samdi ap gen mwens moun k ap travay, anketè p ap la. Tann lendi. Vrèman vre yè, mwen leve, mwen benyen, m pa menm manje. M ale dcpj paske m konnen se yon bagay k ap fèt rapid. M ap gentan tounen lakay mwen. Epi lè m rive nan resepsyon dcpj, mwen bay non mwen. Polisye ki nan resepsyon an pa menm konn ka a menm. Paske li mande m ki Bianca kounya se lè m kòmanse yo di m men ti dam nan li di oh ok. Yo refere m avèk nan biwo ki responsab sa. Mwen jwenn yon anketè, nou chita, mwen esplike l sa k pase, lè fè. Epi li voye m lakay mwen. Se pandan m sot deyò sè mwen t ap tann mwen. Epi l ap di m men sa k ap pase, yo di yo arete m. Mwen di ok, fòk mwen jwenn yon radyo pou m pale. Nenpòt jan l ye jodi an, fòk mwen jwenn yon radyo pou m pale. Se sa. Epi mwen ale Radyo Karayib, yo di m jounalis gentan ale. Mwen ale Radyo Kiskeya. Lè m rive Radyo Kiskeya, yo akeyi m, tout moun pran ka m, yo ban m pale, m jwenn ansyen kondisip mwen tou. Se li ki fè videyo a pandan ke m ap pale. Ki pote asistans li pou mwen epi tout moun konprann mwen. Se sa k fè mwen te ale jis pou mwen di ke sa k ap di a se manti. Pandan mwen nan Radyo Kiskeya m ap pale, pòtpawòl lapolis lan rele an pèsòn. Pou l di ke se manti, mwen pa t arete, yo pa akize, mwen pa t al nan dcpj pou yo tande m tankou yon akize, tankou yon koupab, mwen t ale kòm yon viktim. Se sa. Se reyèlman sa ki pase. Se reyèlman sa ki pase. Bianca, jounen jodi a la, you know, anpil moun, men vrèman anpil moun pran pitye pou ou dabò ki se yon viktim de kidnapping, men mentnan ou vin yon lòt viktim tou de sa k ap di sou rezo a, de bagay k ap di sou ou, e pami yo, gon dosye de GoFundMe, lajan ki te ranmase. Kisa ou konnen de dosye sa ou menm? Ok. Dosye sa se moun ki te fè GoFundMe an pou te ede mwen. Paske paran mwen, ravisè yo mande paran mwen kòb ke m pa posede, fanmi m pa posede ditou. Plan an se te pou yo pran lajan, pou yo mete m deyò pou m sòti an vi. Paske moun t ap bay gwo presyon, yo di y ap tiye m, si m pa bay kòb tèl lè y ap tiye m. Yo pa janm, yo pa t janm fè m pale a moun lakay mwen ke lavèy jou m prale a. Se sa. M pa konnen si se moun lakay mwen ki te bay twòp presyon pou yo pale avèk mwen. Yo te oblije fè m pale a moun lakay mwen. Se nan kontèks sa yo te fè GoFundMe an. Lè GoFundMe an fèt, mwen libere. Epi, moun ki kreye GoFundMe an, li ekri pou l di GoFundMe ke kòb la, sa k pase. Epi GoFundMe menm voye yon imèl ba li, li di l ke kòb la pa, pou sa yo fè relve de fon an, li pa rantre nan sistèm yo. Ke yo pa dakò moun fè relve de fon pou Kidnapping. Pou ranson. Se zak teworis ke li ye. Sa pa rantre nan lwa yo. Epi tout moun jwenn kòb yo nèt. Ok. Kanpe la. Pa gon moun la, pa gon moun la menm lè l te bay yon dola nan GoFundMe an ki pa jwenn li. Kanpe la, Bianca. Se sa. Mwen voye imèl lan ba ou. Wi, wi. Se sa m pral eksplike moun yo pou yo konprann sa k sou ekran an. Mwen mande tout moun k ap gade live la, gade ekran an pou nou wè. N ap wè yon lèt ke GoFundMe voye bay moun ki te kreye GoFundMe sou non Bianca a. E GoFundMe sa, daprè atik 11, ok, atik 11 nan lwa GoFundMe, yo pa gen dwa ranmase kòb pou ranson ak kidnapping. Kidnapping, yo pa dakò. Sa ki vle di ke tout moun ki te bay kòb nan GoFundMe sa, kòb la tounen al jwenn yo selon sa Bianca di nou, selon sa imèl la ba nou. E ou di ke nan moun ki te ranmase kòb la, gen yon moun ki te rele li, ki di l ke li jwenn kòb pa l la, sa k pase? Wi, mwen gen zanmi m ki rele ki di ke, e pa m moun ki te bay kòb ki di, e pa m jwenn kòb la, li di, se lè sa a li menm li deside ekri GoFundMe pou l konnen sa k pase. Paske li pa t konnen, li pa t konnen sa. Se lè tout zanmi pa l ki te ba l, epi lè yo wè GoFundMe voye yon imèl ba yo ke y ap jwenn refund nan 3 jou, genyen nan 4 jou. Li oblije ekri yo pou l mande kisa k pase, kisa k fè kòb la retounen, epi yo di l vwala, lè li al fè rechèch pa l, li wè daprè 11 lan, men kisa k fè tout moun jwenn kòb yo bak. Bon, ce qui veut dire que jounen jodi an, e pou tout moun ki konnen ke yo te bay kòb nan GoFundMe, ou ka al nan menm link sa a, tcheke pou wè si GoFundMe voye kòb la ba ou, paske mwen gen de moun ki te sou paj mwen, m pa, m te toujou chwazi pou m di moun yo, Pa mande lajan nan yon kanal, yon koulwa ki legal, paske Lèzetazini pa negosye ak kidnapè, yo pa gen dwa nan ranmase kòb legal sou Facebook pou moun. M te di yo sa, yo pa t vle kwè mwen, men jodi a y ap konprann ke se pa pa mechanste ke moun, m di moun m pa dakò, ok, paske GoFundMe se yon bagay legal ke l ye, moun yo pran GoFundMe an pou yon jwèt. Wi, wi. Ou t ap di yon bagay, Bianca? Li pa t ap posib pou kòb sa te bay paske daprè lwa yo pa dakò moun fè sa. Men moun ki kreye GoFundMe an li pa t konnen li te fè l nan entansyon pou l ede. Se sa. Se lè moun ki te bay, moun ki fin bay ki di sa k pase e pa mwen kòb la ap retounen, e pa mwen kòb la ap retounen, li menm li ekri yo, epi yo voye imèl sa ba li. Se sa. Dakò. Mentnan, Bianca, nou konnen pètinamman ke jounen jodi a, e m gen zanmi ki pale avèk mwen ki di m Jean Claude Vaval, Bianca se yon moun ki m te tande. M avè l tande menm jou sa andedan Kiskeya lè ou t ap pale ansanm avèk li. Di nou o nivo psichik e moral kijan sa ye, ou gen psikològ w ap pale avèk yo? Wi, mwen gen psikològ mwen ap pale avèk li, men ki pa Ayiti. Nou gen seyans 2 fwa pa semèn. Oh, ok. Video call, li rele mwen. Paske mwen ka di pratikman m pèdi somèy mwen, paske lè mwen t anndan an, zye mwen bade. A chak fwa m tande yon bri pye, m pa konn kisa moun nan vin fè, mwen toujou sote. Jiska mentnan lè m ap dòmi, se menm bagay la. Yon ti dòmi, epi m ap pantan ankò. Apeti mwen pa la. Moralman m pa la. Moralman. Wi. Bon, definitivman, jounen jodi an, mwen menm pou kont mwen pa ka fè travay la, paske, e, mwen menm mwen di w ke lè m gade sitiyasyon an, m pa nèg ki vin nan buzz maker, m rarman al chèche yon moun ki ap fè la pluie et le beau temps pou non w sou rezo sosyo yo, pou m vin avèk ou sou paj mwen, men m te jije pou m pran kes sa an men, lè moun ki fanmi w, ki zanmi w te kontakte m, m di w konn sa k rive, mwen vle clean sitiyasyon sa. Mwen menm, se yon angajman ke m pran, paske mwen pèsonèlman, m di tèt mwen, men m di, a Val, poukisa w pa pale avèk li, sa k pou di m se pa manti l ap fè, m di ekoute. Pandan n ap di w sa k pou di m se pa manti l ap fè a, Bianca egziste, l abite Ayiti toujou, dcpj sou dosye a, ke Bianca defann tèt li pi devan, pou kounye a mwen menm, m ap pran Bianca o mo. Ann clean imaj li. Bianca ou te avèk avoka w andedan Kiskeya, di nou non, ou gen avoka sou dosye a kounye a? Wi, mwen genyen. Ok. Paske jan bagay lan ap pale nan lòt radyo nan peyi an, mwen wè l vin sanble yon sòt de komeraj, yon gwoup moun k ap fè zen, paske jounalis k ap di de bagay yo tande nan lari san verifye, menm y ap di nan sur les ondes tou, m panse ke li pa posib pou tande moun k ap pale nan lari, moun k ap pale, moun k ap pale pasi pala, ou menm kòm yon moun kòmsi ki gen pouvwa dekout, kòmsi ou konnen gen moun k ap tande w, san verifye pou ou menm pou vin rapòte li sur les ondes. Se sa. Li pa fè sans ditou, se sa fè m di bon la kounye a bagay la kòmanse pran lòt tournure, fòk mwen gon moun ki pou reprezante m. Men ou di ke gen de radyo ke w kontakte ki di w ke nòmalman, Wendy Phel kijan w ye m salye w brother, ou ka pataje sa pou mwen sou paj ou, pou Bianca Gauthier ke n ap eseye kounye a pou nou clean e achte imaj li back paske li viktim 2 fwa, yo kidnape l e jodi a sosyete a jiska prèv di kontrè se imaj li ke y ap sal. Mwen menm mwen pa nan buzz maker, m la pou m clean imaj Bianca. M pa bezwen konn sa outcome nan pral ye pi devan. Si yon moun gon bagay pou l di mwen al nan dcpj. Pou kounye a n ap clean imaj Bianca. Bianca ou gen plizyè estasyon ke ou pase ladan yo, ou pale ladan yo. Men yè ou gon bagay ke w te ensinye e sa m vle klè sou li. Ou di ke ou pale avèk jounalis Karayib yo di w ke yo menm yo pa t ap pale de ou. Ou te di sa nan Kiskeya. Ou kab relate fè sa pou nou? Mwen leve nan yè maten, mwen gen zanmi mwen ki pa menm Ayiti, m gen zanmi ki Ayiti tou, ki di m men sa yo tande nan, m pa konn kòman emisyon an rele, si se Maten Deba. Non, Maten Deba se, Maten Deba se pou Louko Désir. W ap pale de Maten Karayib. Premye okazyon. Se sa. Premye okazyon Radyo Karayib. Se sa. Zanmi m nan di men kisa l tande, men kisa l tande. Kounye a lè m tande jan yo eksplike fè a, zanmi m nan di yo pa site non non. Ah bon? Men jan yo eksplike fè a, se de ou y ap pale. Yo fè apwòch a ou menm. Ok. Epi mwen monte sou Google, mwen chèche nimewo nenpòt jounalis anndan Radyo Karayib. Se sa. Mwen rele l, li reponn telefòn nan, mwen di l, mwen ba l non mwen, mwen idantifye l, mwen di ke mwen tande n ap bay yon nouvèl, èske nou konfime sa nou di? Li di m, li garanti m ke se pa avèk mwen yo t ap pale. Se sa. Paske yo pa site non, li di bon, m garanti w madam Gauthier, m garanti w a 100 pou 100 ke nou p ap pale de ou, se de yon lòt ka ke n ap pale. Se sa. Ok, se byen. Mwen di l ok, mèsi, m swete sa. Bon, mwen byen kontan ke jodi a ou relate fè sa a, paske mwen menm mwen se sèl moun, m pa voye monte ni sou confrères de la presse, menm lè m tande yon bagay, m pa fè entèraksyon, ni m pa fè tak o tak avèk jounalis parèy mwen. M pa nan bagay konsa. Yon medya, kon bagay ke l fè, m kite sosyete a pou kont li, fè pwòp jijman l, e ke medya a defann tèt li. Poukisa m relate fè ke w tande sou Karayib la, se paske m te vle ou menm, ke w te di nan Kiskeya, ou kontakte jounalis yo, yo di w non, Bianca, nou pa t ap pale de ou. Wi, sa mwen panse, se ke jounalis ki t ap pale a, li fè de twa tan lekòl, li pa fin medyòk nèt. Ok. Li konnen si l te site non m sa k t ap pase. Ok. E sa pa rete la, sa fè sa pa rete la paske ou di ke se pa avèk mwen w t ap pale, men ou ekri yon lèt de d'excuse. Si ke ou pa t fè yon dega, sou ki motif ou mande ekskiz? Se sa kòmsi li di ke li pa t ap pale avèk mwen. Dakò. E maten an tou li fèk kare kòmanse pale kòmsi se yon de zen. Mwen konsidere sa k ap fèt lan tankou se yon gwoup zanmi jan m te di w la, ki chita devan baryè lakay yo, k ap fè jounal la epi k ap fè tripotay sou yon moun. O, li Tande yo di l, tande yo. Ou pa ka, yon jounalis pa ka baze sou yo di. Se sa. Bianca? Alo? M pa tande w byen. Bianca? Wi, mwen la. Wi, Bianca. Mwen menm, mwen menm, mwen make sure ke mwen ensiste, you know, mwen ensiste sou imaj ou, paske mwen m gen yon pitit fi ki rele Bianca tou, ou gen 24 an. A 24 an daj, lè mwen t ap pale avèk ou, e ceci de façon antérieure, ou di m ou fè anpil efò pou w kenbe imaj ou. Bianca, fò m di w tou ke sa ki negatif yo, yo pi fasil pou yo kouri sou rezo sosyo yo. Sa ki pi negatif yo, w ap imajine w, m ap pale avèk ou la, nou gen sèlman 728 moun ki branche sou youn nan paj yo. M pa konn sou lòt paj mwen paske m fè yon broadcast sou plizyè paj mwen. Nou te ka gen yon milyon moun ki ta dwe ap tande w jodi a paske mwen menm ki vin la a, mwen konnen ke m mete tèt mwen nan yon gwo konba paske nou vle clean imaj ou. Mèsi bokou. E se imaj ou ke nou vle clean. Paske jounen jodi a, m ap dakò avè w ke ou di nou ke lè Evelyne Sincère afekte, ou menm tou ou poste, ou di jijman pou Evelyne Sincère. Bagay sa. Premye ka kidnapin ki fè m kriye, se dam ki t ap pale a. Dam ki t ap pale ki te di ke yo pran l, yo vyole l. Oh, dam ki t ap pale a, pitit li a, se sa. Lè sa se te, non, se pa kidnapin sa non, li te di yo pran l nan machin li. Ok. Yon dam aje, yo vyole l, li konn vann manje. Bagay sa pase an fevriye. Se sa. Se premye ka kidnapin ki frape m fò. Mwen te gen, lè sa se te 14 fevriye, ou konnen 14 fevriye, mwen jèn. Se sa. Mwen te gentan fè planifikasyon pou mwen ale nan yon pwogram ki t ap fèt ann Ayiti. Ok. Epi gon zanmi m ki voye voice la ban mwen. Depi lè sa m tèlman kriye, m pa al nan pwogram nan ankò akoz de lè m fin tande bagay sa. Aprè sa gen moun, menm sa k rive m nan, li te rive dam nan tou paske gen moun ki te kòmanse ap di se kòb li te bezwen fè, e pa vre, e pa vre. Se menm bagay la k rive m nan, se li k rive dam nan tou. Sa vin pase. Lè Evelyne Sincère ankò, m santi m menm jan. Epi 2 semèn avan, gen yon zanmi m ki ekri, lè yo te pran moun ki te, kòman, Descollines, yo fè mach, epi zanmi m nan di, lè yo pran yon moun piblik, tout moun fè mach pou li. E mwen menm ti malerèz, si yo ta kidnape m, kiyès ki pral fè mach pou mwen? Mwen tèlman, sa l di a tèlman touche mwen, m vin fè menm analiz la tou, m di bon, e mwen menm si yo pran m, kiyès ki pral fè mach pou mwen tou? Epi, mwen pataje pòs la. Se sa. Epi, kèlke jou aprè, mwen kidnape. Ou kidnape. E gen de moun ki di, fò m di w ke Bianca, ou te, alò mwen menm, mwen menm se youn nan moun tou m ap toujou ba w blag pou m kenbe w, pou w ap kenbe yon souri sou vizaj ou. Ou di ke moun nan jis gad foto epi l di, oh, ou gen kòb. Pandan se te yon di. Yeah, paske gen kouzin mwen, se lè m sòti kouzin mwen ap ban m blag la. Li monte yon kamyonèt, Epi yo di, oh, wè, ti dam yo kidnape an, ti dam yo kidnape a. Ah, nan 2 jou paran l ap bay kòb la, ou pa wè foto l. E poutan yo pa konnen si se efò w ap fè ou menm menm jan avèk yo. Pa konnen. Paske nòmalman, Ayisyen an gen yon pèsepsyon nan tèt li kòmsi pou malerèz, fòk ou sal. Ok. Fòk ou sal, fòk ou kòmsi mennen kò w lèd, depi l parèt li di bon men mizè. Une fois que ou clean, ou fè, w al lekòl, ou retire w nan menm nivo avèk yo, ou gen kòb. Bianca, men franchman, m ap di w ke mwen menm, m pa menm bezwen ret avèk ou anpil, men jodi a, e sosyete a pran anpil, gen moun ki pran, you know, ki pran lapèn pou ou lè yo te kidnape w lan. Gen moun ki kriye, gen moun ki fè jèn, sa k ap priye, gen moun ki bay kòb, gen moun ki di ke non, li pa kapab ankò, ke peyi sa a bay Bianca yon chans, li fè tout efò l, yon moun ki gen yon machin, pa vle di ke l gen lajan. Bianca, an nou di an pati, paske toutotan w egziste, w ap viv, gen espwa. Bianca, an pati, gon moso nan Bianca ki nan lari a ke n vle al chèche. Bianca, sosyete a ap tande w, sa w ta mande yo jodi a? M ap di mèsi a tout moun ki te pote paran m sekou nan sa k te rive a, ni nan lapriyè, ni sa k te ede ekonomikman. M ap di mèsi a tout moun sa yo, moun ki te konnen m, gen moun ki pa menm konnen m ki te ede, avèk lapriyè, avèk kòb. M ap di tout moun sa yo mèsi, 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 mèsi anpil, anpil. Pou sa k ap pase kounye a yo, gen moun tou ki te pote èd pou mwen ke ki pa menm konnen m, ki te soutni fanmi m nan aksyon sa k ap sibi moun k ap joure yo la. Zanmi m ki te poste m, ki t ap bagay, gen moun k ap joure, k ap di w pa wè ti vòlèz ou a se yon kidnapin li te fè. Zanmi m k ap sibi bagay sa yo akoz de mwen. Tout sa yo deranje m. Fanmi m ki aletranje tou nan travay yo gen moun k ap di, men sa kouzin ou an te fè, men sa kouzin ou an te fè. Mwen, m ap di tout moun, sispann pataje bagay ke nou pa verifye. Jounalis la tou te di sa. Ou gen kontak tout Ayiti. Si w tande yon enfòmasyon, gon grenn bagay pou ou te gen dwa fè. Ou te gen dwa rele dcpj pou mande èske se vrè. Pa pataje anyen ke nou pa tande. M ap di tout moun ke mwen se yon jèn, jan m te di nan radyo Kiskeya yè, kidnapin pa kòmanse sou mwen, li p ap fini sou mwen tou. W ap pataje jodi a, w ap fè kòmantè negatif, demen kapab se ou, demen kapab se yon fanmi w. Pa banalize kidnapin nan, li reyèl. Chak moun ki kidnape, nou toujou gon pakèt istwa n ap di, n ap di sesi, n ap, mwen menm, depi l rive lakay nou, n ap wè li real. Kòmsi n ap wè ke sa ap di a se vrè. Depi l poko, Ayisyen an swa se yon, nou pa yon pèp ki solidè. Se ou sa rive, sa pa regade m. Men yn fwa ke li rive nan pòt yo, lè sa yo wè konsekans la. M ap di tout moun, pa pataje, pa ekri. Paske kòmantè nou fè, manman m wè l. Yè, sa k pi fè m mal, se lè Mwen anndan an, epi lè m vini, manman m di m, Mezanmi, men ap sal imaj pitit mwen an. Manman m, manman m pa ka, jiska mentnan, manman m pa ka konsole l. Waw. Kote mwen menm kòmsi mwen ka konnen m kanpe, m di manman e konsa entènèt ye, se konsa moun rezo sosyal ye. Li menm li pa konn bagay sa yo, se pa epòk li. Ou konprann? E jodi a, Sorry wi, mwen pale, sorry, sorry. Se pa epòk li, li pa konn sa k social media li menm. Pou l konnen ke sa gen pou l pase. Pou li menm se yon bagay ki la. Pou li menm l ap di, wè mezanmi pitit mwen p ap ka gen zanmi. Pitit mwen p ap ka mache nan lari. Se sa, se sa k ap ba l pwoblèm. Epi sa k fè m mal, sa k plis te deranje m ankò, jounalis lan di ke manman an rele nan radyo l ap kriye. Sa vle di li banalize ke manman m te rele manman m ap rele anmwe, pa manyen pitit li a, pa manyen pitit li a pou li silvouplè. Se tout sa manman m te mande lè l t ap pale nan radyo a, l ap kriye, li di mezanmi pa manyen pitit mwen an, pa manyen. Bianca, jodi a gen anpil jèn k ap tande w la kounye an, k anndan peyi a, ki gen dwa fiti viktim, paske m pa konn kòman e kijan kidnaping nan pral kanpe, si se pa tout sosyete a k kanpe pou li. Mwen m pou kont mwen, avè lòt moun k ap goumen pou li, nou pa konn kòman l pral kanpe, men jodi a, sa w ta di jèn k ap tande w yo, ki fè efò menm jan avèk ou, ki gen yon aparans de moun ki gen nan men yo, epoutan se efò y ap fè, sa w ta di jèn sa yo ki espwa pèdi pou yo, yo pa gen viza, yo pa gen rezidans, se la pou yo viv, yo pa gen lòt kote pou y ale. M ap di yo ke tout jèn ki nan menm pozisyon avèk mwen la kounye a, ki nou al lekòl, ke nou p ap travay, ke n ap fè ti efò pou n fè, pou n bagay bazik yo pou n ba tèt nou, pou n jere pwoblèm grangou lakay nou, pwoblèm kote pou n abite, tout bagay sa yo. M ap di nou ke pa dekouraje e ke pou yo siveye antouraj yo, paske gen moun ki pa renmen w pou efò w ap fè, gen moun ki leve avèk ou nan menm zòn, li te vle pou rete menm jan avèk li, depi w depase sa, li fache, li pa renmen w, l ap ri avè w, li pa renmen w. Siveye antouraj nou, evite eksplike sa k ap pase nan vi nou, evite eksplike aktivite nou avèk zanmi, moun ou pa ta panse, menm pwòp fanmi, paske gen moun ki vrèman pa, yo pa renmen lè moun ap fè efò. E nou menm tou, mwen ba nou sa, evite pataje enfòmasyon ke nou pa verifye. Mwen menm, lè mwen sou Facebook mwen wè yon bagay, gen paj mwen fè konfyans, mwen di depi tèl paj pa bay li, li pa reyèl. Se sa. E m pa janm moun k ap fè kòmantè pozitif anba bagay moun. Sa, m aprann de sa tou, m ap toujou konsa, m ap, okontrè la kounye a m ap pi veyatif nan sa moun ap poste, pou m pa ouvri bouch mwen, pou m pa pran dwèt mwen, pou m ap ekri nenpòt bagay anba foto moun, sa ke m pa konnen. Mwen sibi paske kòmantè w fè a, fanmi m wè l. Mwen menm, mwen pa sou rezo sosyo, m retire kò m. Ou retire kò w. Men sè m ap wè l, ti frè m ap wè l, zanmi m ap wè l, mennaj mwen ap wè l. Ou konprann sa m di w lan? Tout sa frape yo nan yon sans. Pa evite fè kòmantè mechan anba bagay moun pandan ke ou pa konn sa moun ap travèse. E Jude, kesyon sa twò pèsonèl brother, m ap pale de yon jèn fi, se yon moun aktyèlman ki se yon pèsonalite piblik pou lemond, m pa ka poze l kesyon sa brother, mwen dezole. Dakò frè pa m? M kontan e apwòch la men non. M gen 2 pitit fi zanmi m. M pa ka poze kesyon sa, m twouve l yon ti jan trè pèsonèl. A li menm, a ima. Non, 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 reste là chérie. Ne t'en fais pas Bianca. E m pa vle detay la Jude paske se, m dakò wi bon, ou ka konprann mwen, m estime ke kesyon an, li yon ti jan pèsonèl a li menm. Bianca, mwen menm, se mèsi pou m di w paske e tu as du courage paske ou vin pale la aprè autant de traumatisme ke ou subi. Bon m di w, yè, yè, depi aprè sa k rive m nan kidnapin nan yè se premye fwa m santi m byen. Poukisa? Paske m santi gon pwa k sot sou do m. Ah bon? Ok. Yè, mwen fin pale, mwen rive lakay mwen, sèman vre lè m rive lakay mwen m tèlman kriye, Apre sa, mwen benyen, m kouche. Maten an, m leve, menm lè m pa gen apeti, m pa bagay wi, men mwen santi, mwen pa t ap ka dòmi yè, san ke mwen pa t jwenn yon radyo pou m te pale. Ah bon? Ok, c'est bien, c'est bien. Wi, m pa t ap, mwen nan lari. Se yon sòt de terapi l ye pou ou. Wi, mwen nan lari yè. Mwen di nenpòt kote m jwenn pou m ka pale la, fòk mwen pale de sa. Mwen p ap antre lakay mwen san m pa pale. Se sa. Gen moun k ap di ke sa m di yo pa twò konvenkan nan videyo ke zanmi m nan te fè a. M pa konn kijan pou m te konvenk nou, paske nou gèlè, pou Ayisyen, ban m di w sa, Papa, pou Ayisyen, pou m te viktim, fòk yo te jwenn mwen sou pil fatra. Fòk yo te tande ke mwen lopital jeneral m ap pran swen. Se sa. Mwen prèske mouri. Lè sa a, ou t ap di podyab. Men pandan ke mwen la m ap pale, gen moun ki di, o, m pa wè figi l make twomatize. Kijan pou m te twomatize? Ou gad foto m, ou gad foto m gen avan, ou gade videyo m fè yè. W ap wè se 2 moun diferan. Moun nan estime ke mwen pa twomatize ase pou m te vin nan radyo a, de men nan tèt, m ap rele anmwe, m ap kriye, m ap fè bagay. E mwen di lòt moun yo, tanpri, ki anba live la, gon zanmi ki di ke Bianca se ti chouchou mwen, e m pran sa a kè a 100%. Wi. M gade Bianca, paske wè jodi a, si Evelyne Sincère te Bianca Gauthier, li t ap nan mikwo m. Si Evelyne Sincère te jwenn mwayen pou l pale jodi a, li t ap chouchou m. E m gon bagay m ta renmen nou aprann fè, e se sa mwen m ap kiltive sou rezo yo. Ann sispann bay enfòmasyon ki twò pèsonèl a yon moun valè. Kesyon nou bezwen konnen an m pale la Bianca, e Bianca te reponn mwen. E li di m ke moun ki kidnape l yo di e pa sa l vin regle la a. Ok? Nou bezwen konn bagay sa yo, mwen m pa kreye bagay ki pral rete yon tar sou imaj yon jèn fi de 24 ans. Epi, m gon bagay m ap ajoute papa. Go ahead. Mwen se yon moun ki eklere nan sans. Sa vle di mwen konn kisa pou m fè, kisa pou m pa fè. Se sa. Ok? M panse ke si m ta sibi yon bagay konsa, la kounye a m pa t ap chita la m ap pale. M t ap lopital m ap pran. Se vre, m konn ki danje ki gen nan sa. Se sa. Mwen konn tout sa m ka, mwen tout sa k ka rive m nan sa. Premye bagay m t ap fè, m pa t ap antre lakay mwen m al kouche oubyen m al kriye nan bra manman m. Se lopital m t ap fè mennen dwat. Men, Sèl medsen m gen sou mwen se yon sikològ. Sikològ. Men m ap di w sa, Bianca, sa w fè la, ou bay anpil moun ki pa t janm ka pale nan mikwo laprès, nan moun ki pa janm mete tèt yo deyò sou dosye kidnaping nan. Ou konnen gen de moun, osito ke yo fin kidnape yo, yo pran le maki, se de moun ki demake tout medya, demake moun ki, m ap di moun yo dezole, e m toujou avèk Bianca, e pou n ap tande Bianca la, ban mwen, m gen Bianca, ok. Mwen di nou ke anpil moun ki, e, ayayay, anpil moun ki ap tande Bianca jounen jodi a, se de moun ki pa konnen ke Bianca se yon moun ki viktim de sosyete a. M ap di w ke ou menm ki la a, k ap tande, ou menm k ap tande Bianca Gauthier, Bianca se yon viktim ke li ye. Bianca, èske ou dakò ke gen de moun si yo ta vle pote yon sipò moral pou ou, yon jan, tou sa, sa w ta di yo menm? Paske gen bagay yo anvi di pou ou. Premye bagay ou mande m, se pou moun yo ede w rapòte paj a imaj ou kòm yon oto kidnaping. Wi, k ap kreye. Paske mwen menm, la mentnan m pa sou Facebook. Ya. Mwen retire, mwen pa efase kont lan non men mwen retire l. Moun k ap kreye fo paj avèk non mwen, avèk foto mwen, silvouplè report yo pou mwen paske se pa mwen menm. La kounye a, mwen pa sou okenn rezo sosyo. Ya. Pou evite wè kòmantè mechan ke moun ap fè. E mwen di moun lakay mwen tou, tout sa yo wè k ap di sou nèt la, please, pa vin di m. Se sa. Paske li fè m mal. Moralman, yo p ap ede w lè yo fè sa. Non, yo p ap ede m ditou lè w di m, men kisa yon moun di, men kisa yon moun di. Li p ap fè m byen. Mwen di evite fè sa. Evite pou moun yo pa vin fè sa y ap fè a la. E Bianca, m ap di w sa jodi a, e gen jenn fi ki la k ap tande w ki ap inbox mwen, ki di w pou pran kouraj paske definitivman, e m toujou di ke gen de kesyon pèsonèl nou pa nan poze w. Paske gon zanmi ki di m, oh Papa, poukisa l pa kite peyi a? M panse ke sa se yon bagay ki konsène paran Bianca e Bianca. Men mwen menm sa m pral mande sosyete a la e m ap di l devan Bianca. Nou se de moun ki vin san kè. Nou vin de moun ki pi kwè nan destriksyon jenès la olye ke nou akonpanye yo. E mwen menm mwen di sa ke zafè kidnaping, zafè kidnaping, li son bagay ki ta dwe konsène tout moun, tout moun, men tout moun nèt nan sosyete a. Bianca, m konnen ke nou pa t la pou n te fè anpil tan, men si w pa gen anyen w ap ajoute, men vrèman m ta di w du courage, tanpri, e si w vle ajoute yon bagay tou, se kisa l ta ye? Manman w, papa w, sè w, tout fanmi w ki dan lapenn, se yon mo pou yo, yon bagay kèlkonk, Bianca. Mwen ekri chak zanmi m, chak fanmi m kòmsi k ap sibi kòmsi menas nan men moun, moun k ap joure, mwen ekri yo, mwen di yo dezole pou sitiyasyon m mete yo. Yo gon grenn bagay pou yo reponn mwen, se pa fòt. Pa di m dezole paske se pa fòt ou. Se pa ou menm ki met tèt ou la. Ou te sòti pral regle afè w, epi yo met men sou ou, epi sa rive la. Ou nan move peyi, se sa k fè sa rive. Ou pa nan bon plas la, se sa k fè sa rive. Bianca, m ap di w yon bagay ke m te pale avèk yon psikològ, e m ap di sa, e se Marie Carmelle, Doktè Marie Carmelle Bastien ki te di m, tande byen, lè moun viktim konsa, sosyete a toujou fon jan, se viktim nan yo akile. Tankou moun ap mande w, sa w gen w te bezwen mete w bèl konsa, sa w gen w te bezwen yon machin. Bon, gen moun ki di sa l te pèdi nan lari a. Vwala, vwala. Se egzakteman. Mwen pa nan yon prizon, mwen nan peyi m, mwen tout papye m kòrèk, m legal. Se sa. Ou gen zanmi k ap pale anba live la la. Se leta ki pou fè travay li pou met sekirite pou tout moun sikile alèz. Ou gen elèv. Pa gen dwa gen okenn moun k ap mande pou m rete lakay mwen. Elèv. W ap fè travay pa w, w ap met sekirite, mwen menm pou m ka sikile. Men si m sòti, ou pa gen pou ap mande m sa m te fè al fè nan lari a, pa sòti san bezwen. Sa se pa wòl ou pou di m sa. Elèv Ayisyano yo salye w, ok Bianca, paske y ap tande w la. Dakò. Yo di w yo avè w. Yo avè w. M di yo mèsi bokou pou sipò. E ansyen lekòl mwen, lise Marijàn, timoun yo te sòti al fè mach pou mwen. Yo fè gwoup. Pwomosyon, m kwè 2000 konbyen, m pa sonje, but li fini an 2015. Tout timoun sa yo ekri mwen sou WhatsApp, gen zanmi ke mwen pèd de vi yo, ki ekri m, ki di m, Bianca, m annik tande sa k ap di a, mwen ekri w, paske mwen fè tout klas mwen avè w, mwen konnen sa enposib. Menm lè m pa tande w pandan kèlke zane, men sa se manti, archi fo. Men non Bianca, definitivman, go ahead. Pòtpawòl lapolis lan tou, lè m te fin pale nan Kiskeya a, li rele mesye nan radyo a, li fè pale avè m, li di m ke pran kouraj, pa okipe sa moun ap di, ret tèt frèt, pa okipe sa moun ap di. Li rele m pou di m sa menm. Definitivman Bianca, nou menm nou di w ke nou avè w, men vrèman nou avè w, e nenpòt mesaj ke w vle fè pase, nou ba w garanti, ok, n ap ede w pase l, paske jounen jodi a, sosyete a, yo anvlimen nan tout sa k negatif. M ap salye James Pierre ki te pale avè m yè, ki mande pou m salye w Bianca, e paske James Pierre te di m Jean Claude Vaval, depi gen mwayen pou nou ede Bianca, m salye Wendy Phel ki la, men vrèman gen Joseph Celestin, gen plizyè moun. Mwen di mèsi tou. Ya, ki gen gwo rezo ki ka pataje sa pou ou, e mwen m ka di ke m lanse m nan yon kanpay pou clean imaj ou. Ok? M lanse m nan yon kanpay pou clean imaj ou. Paske tout sa k negatif, yo fè yon milyon view. Tout sa k negatif. Se sa, moun kouri al gade. Nèt. Men mentnan jou wè jounen jodi an, m ba w garanti, si w te di w vin la gen 40 nèg ki pase sou ou. M t ap gentan, m t ap gentan sou. Ou t ap sipèsta. Sou nenpòt 50 K views. Se sa, ou t ap sipèsta. Men jounen jodi an, poukisa pèsonn pa ka akonpaye w pou yo di, an nou clean imaj Bianca, paske gen de moun ki pa konnen w, men ki di, men dam sa a, se yon oto kidnaping ke l fè, ede nou pataje live la. Li pa posib. Nou pa kab fè moun sa. E m ap di nou yon ti bagay. Aprann ke karma pa gen adrès. Non, la karma, mwen di sa, tankou m sot di l talè a, ou menm k ap pataje, k ap fè kòmantè negatif, demen kapab se ou, demen kapab se yon kouzin ou, se yon sè w, se yon frè w. Paske karma li egziste, l ap tounen. Definitivman. Mwen menm m ap di w sa jodi a Bianca, m pran sa sou responsabilite m. Si ou guilty, m ap vin la pou m di moun yo tou, je me suis grandement trompé. Men nan minit m ap pale avèk ou a la, m kanpe dèyè w a 99 pousan. Ok? Si gon pwoblèm, ke dcpj vin di nou l. Men jan m kanpe avè w la, se pou moun yo clean imaj ou, se pou Ayisyen sispann sal imaj moun. Wi, gen Go ahead. Kaptenn ki di ke fòk mwen vin nan radyo menm jan ak tout moun pou m eksplike sa k te pase, kijan kidnapin nan te kòmanse. Oh, gen yon moun ki mande pou, ki moun ki mande w sa? Radyo Karayib. Oh, Radyo Karayib mande pou vini. Mande pou m vini. Pa gen pwoblèm. Maten an, mwen tande premye okazyon, mwen rele yon jounalis, mwen di ke èske w ka mete m an ond pou m pale, li di m ke non, nou p ap ka mete w an ond, fòk ou ta vini pou vin eksplike menm jan ak tout moun kòman kidnapin nan te pase. Men sa mwen reponn, mwen di lè mwen fin libere, premye entansyon mwen se te pou m ale nan yon radyo ki gen anpil ekout, pou m te fè mesaj pase, kòman pou moun ka pwoteje tèt yo, mete moun sou. Men aprè sa, mwen jounalis fè m, sitou radyo a fè m, mwen di ke si yo bezwen konn kòman kidnapin nan te pase, ke y al nan dcpj yo mande dosye a. Paske mwen pa nan dcpj. Mwen di sa klè, mwen di ke al dcpj, paske m te gen ide fè l, nou gentan detwi m. Waw. Mwen di ke ale nan dcpj, nou bezwen konn kòman sa te pase, enben ok, al dcpj, bay non m, pale a anketè a epi y ap ba w tout dosye, ou menm w ap vin sur les ondes w ap rakonte kòman sa te pase. Men mwen menm, ou p ap jwenn li nan bouch pa m paske ou gentan detwi m deja. E m di l sa klè, m di m ta prefere pale nan lòt radyo. Men ou menm, ou p ap jwenn views sa nan men m. Bon, Bianca, m vrèman dezole. E m ap di w ke e kanpay nou an p ap kanpe la. De tanzantan, n ap fè vwa w pase, paske, e fò m di w ke nasyon pa nou an, yo kwè nan bòz. Mwen m pa dòmi kole nan bòz, e sa m fè la, m panse se premyè fwa m fè sa, pou yon moun ki sou tout rezo yo ap pale de li, e fanmi li, e m di ke se yon fanmi w ki kontakte m, ki di m Jean Claude Dorval, please, ann pa, ann fè sa pou Bianca. Mwen menm li te touche m, e m se yon moun m ka di ke dosye kidnaping nan, m pa vle wè l, m pa vle wè zafè kidnaping nan. Pa gen moun ki ka dakò avè l, paske moun nan pran w, li fèmen w yon kote, epi l mande paran w yon kòb ke ou pa posede. E gen moun, gen moun k ap ede w vrèman, men se prè li fè, li pa ka ba ou, paske li menm li pa genyen l tou. So moun nan mete w nan yon dèt ke ou pa t menm fè plan pou genyen. Paske gen kòb fòk ou remèt. Moun nan pa konn nan ki sitiyasyon ke l mete w. Fòk ou remèt paske moun nan fè l san konsantman l pran l fè m yon kote l mande w kòb ou. Non men definitivman se sa k ap fèt la kounye an. Mwen m ka di yon moun si w vle, bon mwen menm m ap fè yon demann piblik a nenpòt ki moun k ap tande la. Si nou vle ede Bianca, ba nou bous detid. Ba nou bous detid paske aktyèlman la jounen jodi a, m ba nou garanti, gen de kote sou yon seri de paj ke imaj li ye se fo paj. Fo paj. Ou wè sa? Sa, moun ki mete sou YouTube, fo paj. Nou ka fè yon jan pou nou repòte yo. Si w wè se yon moun ki gen non, inbox li, tankou ke m fè. Mwen inbox li. Mwen, tankou mesye ki rele Jonathan François hier soir, li a 474 moun ki share sa l ekri a. Li te 9 heures du soir. E m fin pale a Bianca. M di misye ekoute, tanpri, retire sa sou non demwazèl la. Li pa janm okipe m. Retire sa brother. M ba nou non paj la. Jonathan François. Li mete an grand lèt, dam sa a fè oto kidnaping. Pa gen pwoblèm. Si Bianca te fè oto kidnaping tou, lalwa pini moun ki fè jan de bagay sa yo. Pa gen pwoblèm non. Si Bianca se oto kidnaping ke li te fè mezanmi, mwen t ap vin la m t ap di a non, ey, ey, ke lapolis fè travay li. Bagay lan grav. Wi, men tanpri, tanpri, silvouplè, si nou jwenn kote ki gen imaj li, demen kapab se paran nou. Papa, ou konn sa k tris, se ke Ou mèt pale wi. Lè bagay lan pase an, premye kote yo kouri se dcpj. Ok. Lè yo rive dcpj, yo mande enspektè a, please, negosye pou yo. Ok. Pale avèk ravisè yo pou yo. Enspektè a di ke, ah, mwen p ap ka pale pou nou, paske mwen menm m pral negosye a la manière policière. Ok. Ki p ap jwe an favè moun pa nou an ki nan men m. Ok. Paske li menm avan tou l se polisye. Se sa. Li pa pral eseye kòmsi, l ap eseye jwe entèlijan sou ravisè yo, l ap eseye mete yo nan pyèj, kote ke li ka mete vi m an danje. Se sa. Li di sa klè, li di negosye. Pandan sè m anndan dcpj, moun yo rele yo di sa w ap fè dcpj? Te kwè m di w pa al dcpj. Mwen pa konnen si se yon bagay psikolojik ke yo jwe, yo konnen paran an prale kanmenm. Men moun lakay mwen tou k t ap negosye fè yon bagay entèlijan. A tout yo ale lakay yo, moun yo ap rele, a chak fwa yo fin pale avèk ravisè yo, yo rele enspektè a, yo di men sa k tonbe. Kantite kòb yo genyen, yo di enspektè a men. Kòb kont, yo di enspektè a men sa k genyen. Ok. Yo toujou, menm lè yo toujou, chak sa k vin fèt, yo rele dcpj pou yo di men sa k fèt. Epi pou yon moun rete pou di yon bagay konsa. Waw, definitivman, men definitivman Bianca, mwen menm mwen fè yon demand piblik la, si gen moun k ap gade live sa, k ap tande Bianca, sèl fason n ka ede l la, ba l yon bous detid. Fè l kite peyi a. Kèlkeswa kote n voye l etidye a. Pou kounye an la, nou ka ede l moralman, ok. Gen de, m konnen ke gen de anbasad ki gen de moun k ap tande live yo sou Facebook. Gen anpil moun la k ap tande m, e m konnen gen gwo otorite ki tande live yo. Men jounen jodi an, la sosyete sal imaj Bianca, yo fè l, non sèlman l viktim de kidnaping, paran l al prete kòb pou bay kidnapè, men jounen jodi an ankò, the aftermath, se li l vin jwenn. Sa vle di wè kidnapè a la, l ap byen manje kòb li, moun ki, ke se enjenyè ki te nan, wi, ke se enjenyè ki te nan kidnaping nan, ke se antèn ki te nan kidnaping nan, oubyen si se yon kidnaping rabòday, paske se konsa yo rele kidnaping yo, fòk gon moun ki te lonje dwèt sou Bianca, oubyen yo pase yo pran Bianca paske yo wè l nan machin yo panse ke li ka gen lajan, ebyen guess what, moun sa ap enjoy lajan an. Men jounen jodi a. Mwen menm m ap soufri. Wi w ap soufri. Ebyen guys, ban m di nou byen, ban m di nou byen, ede Bianca clean imaj li e rann mwen sèvis, Si n ka ba l yon bous detid pou l kite peyi a, ann fè sa. Bianca, m kontan anpil ke m te. Mèsi bokou. Men vrèman m kontan anpil. Mwen rekonesan anpil. It's okay. Pou sa w ap fè, pou sa w ap fè la. Mèsi anpil, mèsi a tout moun, malgre ki pa konnen m ki te toujou la, k ap defann. Mèsi a tout moun sa yo, mèsi avèk moun ki te pote sipò ba paran m lè sa te rive a. James Pierre mande m, James Pierre di m pou m mande w avan w ale, ki rèv ou Bianca? Sa ka gon swit wi pou ou. Li mande m pou m di, mande Bianca Vaval ki rèv li. Pou le moman, aprè sa k fin pase a, mwen di kèt, m ta, si m te gen kòb, oubyen si m te gen asistans, mwen t ap fè yon òganizasyon kòmsi pou mwen ede moun ki sibi bagay sa yo. Ok. Moun ke, se pa sèlman moun ki kidnape, ki vyole non, men moun ki, jèn fi kòmsi ki gen foto yo ki rete konsa, k pataje sou sosyal medya, foto yo fè ni. Tout moun ki sibi yon bagay kòmsi sosyete a rejte. Mwen di, kèt, m ta renmen fè yon bagay konsa, paske m sibi, m ta renmen ede moun ki nan, ki nan menm sitiyasyon m ye jodi a. M konnen demen sa ap dèyè do m, sa ap rete yon istwa kote ke m pral rakonte pitit mwen, men m ta renmen ede. M ta renmen ede. M ta renmen ede tout, paske mwen, jan mwen di l lan deja, mwen pa premye, m pa dènye. Se sa. Mèsi guys paske ou te rete pou te gade tout videyo a, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa soti sou videyo a san ou pa fè sa, epi like videyo a, kòmante, n ale, n a kwaze nan yon pwochen videyo, gang gang.